Kounye a, nou devan kyòsk Muriel Leconte ki li menm se envite donè ke Atizan Ayiti nan premye sòti yo nan fwa sa a, se yon fwa mansyèl ke y ap fè. E nan premyè sòti an, se te Muriel yo chwazi e yo ap chwazi onore aprè midi an nan Little Haiti an kote y ap fè premye fè la. Muriel ki deja genyen plis ke 25 an karyè e ki ap fete ane sa an jiyè e an desanm alafwa an Ayiti e bò isi a nan Miami. Se avè l nou pral fè yon ti pale pou nou konnen kisa sa vle di pou li e lè yo chwazi li menm kòm premye envite donè nan jounen sa a, e ki se yon jounen kote moun alafwa ayisyen e etranje pral gen posiblite pou yo akeri èv e atis ayisyen sa yo nan Miami. Muriel, kòman ou ye? Bon, avan tou, m ap remèsye nou paske nou la, paske san medya yo, pèsòn ki deyò ki pa vini, p ap konn sa k pase. M ap remèsye moun ki òganize inisyativ sa, paske se premye fwa depi 5 an ke mwen Miami, oubyen sa fè dezyèm fwa ke yo envite m nan yon aktivite konsa. E ou pa peye anyen, epi m ap di Nia mèsi, paske li di m ke yo pral onore mwen pou travay mwen. Sa se yon bagay vrèman ke m apresye, paske yo pa tann ke moun nan mouri pou yo onore li oubyen valorize travay li. M ap di konsa ke vrèman sa pèmèt mwen rankontre lòt atis e petèt ke nou ka met tèt ansanm pou nou òganize lòt bagay, pou nou youn konn lòt, e kòman nou travay, kisa nou fè, pou nou pataje l tou. Bon, m pa bò isit lan paske m vle, ou konnen m malad kansè, sa fè 5 an. E si yo vle konn kote m ye, y ap rele m nan telefòn 954 394 94 54. Yo pral sou sit ou an. Sa vle di ke n ap ka wè atis lan, n ap ka wè travay li, n ap ka wè telefòn li. Epi petèt ke mail li, si nou vle gen kontak avèk li. Paske ane sa, Muriel Création ap fete 25 an travay li. Mwen panse ke se yon bon bagay e ke n ap di tout lòt jèn yo ki ta vle fè menm jan avèk nou, yo ka rele nou, mande nou konsèy. Paske m kwè ke fò nou aprann gen afè pa nou, pa konte sou moun. Epi si w enjenyè, ou ka gen yon travay paralèl ki ede w viv. Paske mwen menm m malad, men kanmenm m retounen nan kreyasyon paske m pa ka ret konsa. Se li m renmen, se li m ap fè. E m ap remèsye tout moun ki envite mwen nan yon aktivite konsa. Se ede l ap ede m retounen back sa m te ye an. E nou menm tou nan medya, sa w panse, se nou menm ki pral di sa n panse lò n fin wè sa w mete. Lè w deside fè yon bagay, fò w gen anpil volonte avan, fò w gen kouraj epi tenasite. Pa panse ke lè w fèt fè l, ou pral gen lajan. Paske menm aprè 24 an, Muriel Création pa jwenn sponsò. E lajan pou l ta fè a, se menm kòb la ke l fè ale reenvesti. Paske m gen enpresyon ke kilti, touris, yo pa envesti nan jèn yo, nan kilti lan jan pou yo ta fè l la. Byen ke nou menm, se nou ki referans Ayiti nan domèn kilti la. M kwè ke fò yo ta pran plis sa o serye, epi jèn yo tou, pou yo kapab ankadre yo. Paske lò tout moun sot nan bakaloreya, yo pa jwenn kote pou y ale, yo pa jwenn lekòl pou y ale, yo kapab petèt reyalize rèv yo, swa yon designer, yon atis, yon kreyatè, yon moun ki fè bijou, yon moun ki fè sandal, nenpòt sa yo. E si yo al aletranje, yo pran w pou gwo bagay. Nan peyi w, yo minimize l. Alò, m ta renmen ke yo menm, vrèman, ke yo santi yo fyè de sa yo ta renmen fè a, si se rèv yo, pou yo batay pou li. E ke paran yo tou ankadre yo, paske yo toujou ap di, a, sa pa anyen, sa se pa metye, pa gen anyen ki pa metye. M kwè sa, e m swete tout moun ki ta vle anbrase menm bagay avèk mwen, paske gen moun ki swiv mwen deja, yo reyisi plis pase m, paske yo gen lajan. E m kwè ke jèn yo, e kèlkeswa sa yo ta vle fè, rèv yo, pa dekouraje, kenbe di, kouraj menm jan avèk mwen pou yo kapab reyisi. She's been battling cancer for 5 years now. However, remains steadfast in her journey to success. So I'd like for you to give her a very big round of applause for this, please. Not everybody can be battling such a disease and then say they will continue to follow their dreams until the end. So yes, you do deserve it. So because of all your achievements and the impact that you had on your community, we will present you this award that reads, in recognition of your commitment and dedication to showcasing Haitian artistry to the world and your lasting imprint in the fashion and design industry, Made It Myself Fair by Artisan Haiti and the Little Haiti Cultural Complex present to you this award, the Artisan Highlight, presented to you on this day, March 28, 2015, and sponsored by the Northeast 2nd Avenue Partnership. So with this, we honor you.